Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade ti videyo sa. Non pa mwen se Jackson Jean e ki vini avèk yon ti videyo pou ou jodi an ki pral pale w de 5 gran pwen. 5 gran pwen kote ke gen anpil moun dèfwa ki pa reyisi vi yo, gen anpil moun dèfwa e depi yo fèt e y ap pase mizè, pou m te ka di l konsa an bon kreyòl. Dèfwa se manman yo oubyen papa yo, yon tonton oubyen yon matant. Poukisa? Paske ou konnen nan sosyete ayisyèn nan, e paran ayisyèn yo pa twò gen pasyans pou yo pale avèk pitit yo. Ki fè ke dèfwa yo konn ap itilize de pwopo ki konn di timoun nan p ap janm anyen oubyen ou pa gen dwa janm anyen nan vi w. Dèfwa jan de pawòl sa yo konn swiv timoun nan. Ou wè timoun nan depi lè ke li fèt, li sou kont paran l. Li gen 20 tan, li sou kont paran l. Li gen 25 an, 30 an, jiska 50 an sou kont paran l. Li vin pa ka itil tèt li anyen. Poukisa? Dèfwa, se paran yo ki konn ap di de choz negatif, ki konn ap di w p ap janm anyen. Avèk mwen jodi a, nou pral pataje 5 gran pwen avè w. Premye pwen an, kisa l ye? Pou reyisi vi w, li pa depan de manman w, li pa depan de papa w, li depan de ou menm k ap gade ti videyo sa jodi a. E dezyèm pwen an, kisa l ye? Renmen tèt ou, sou kèlkeswa fòm lan, renmen tèt ou. Dèfwa gen moun ki konn santi ke yo pa alèz paske yo pa gen bèl cheve oubyen yo pa gen bèl koulè, yo kout, yo pa alèz. E m ap di w sa jodi a, yon fwa ke ou tonbe nan sitiyasyon sa, ou vin parèt enferyè. Sou kèlkeswa fason an, renmen tèt ou. Jan Bondye fè w la, aksepte l konsa. Se pa fason w ye a ki pwal devni ki moun ou vle ye demen. Se travay, lite, pa preokipe w de sa moun ap di de ou, yon fason pou w kapab modifye, yon fason pou w kapab reyisi vi w. Twazyèm pwen an, kisa l ye? Evite panse de choz negatif. Lè m pale evite panse de choz negatif, e dèfwa gen moun ki panse ke pou yo reyisi vi yo, fòk yo soti nan yon fanmi ki gen kòb oubyen whatever. Li pa fòseman sa. Pou reyisi vi w, li depan de ou menm k ap gade ti videyo sa jodi a. Katriyèm pwen an, kisa l ye? Pa konpare w a pèsonn. Sou kèlkeswa fòm lan, pa konpare w a pèsonn. Pa konpare w avèk pèsonn. Poukisa? Paske ou se mèt tèt ou. Ou se desten tèt ou. Sèlman fè Bondye konfyans, nenpòt sa w ap fè, fè l byen, antreprann byen, yon fason pou w kapab reyisi lavi w. Paske lè w reyisi vi w, li enpòtan. Lè w reyisi vi w, gen anpil moun ki wè w. Lè w reyisi vi w, gen anpil moun k ap chèche w. E zanmi m, jodi a nou vini avèk ti videyo sa pou nou motive w, pou nou di w konsa ke ou menm, se yon richès ou ye. Evite panse de choz negatif. Gen anpil moun dèfwa ki gon endikap nan lavi yo, se yo menm ki konn lakoz. Poukisa? Paske yo fè dè alizyon negatif. Lè w fè alizyon negatif nan lavi w, li swiv ou. Zanmi m, jodi a, nou vini avèk ti videyo sa ankò yon fwa pou nou di w evite panse dè choz negatif nan lavi w. E senkyèm pwen an, kisa l ye? Pa bay sa moun panse de ou enpòtans. Pa janm fè sa. Pa egzanp, gen moun ki konn santi ke yo pa alèz, poukisa? Paske yo gen yon moun k ap kritike yo. Sou kèlkeswa sosyete w ap evolye, w ap toujou jwenn moun ki renmen w, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Pa bay sa moun ap di de ou enpòtans yon fason pou w kapab pouse vè lavan. Lavi se travay, kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye, medite chak jou, fè dè alizyon pozitif nan lavi w, w ap sezi wè w ap fè siksè. Lè w fè siksè, w ap jwenn anpil moun k ap mache avè w. Lè w fè siksè, w ap jwenn anpil moun k ap ofri w. Zanmi m, ti videyo sa jodi a m vin avè l e pou m di w, ou se yon richès. Petèt nan nivo w ye a ou gen dwa poko wè l. Fè dè alizyon pozitif. Pa panse negatif. Kreye pwòp anbyans ou. Kreye pwòp destinasyon ou. Pa di wi ou soti nan fanmi entèl, ou pa ka anyen non. Pa ale la. Pa depi w ale la, w ap souzestime tèt ou e w ap sezi wè ou pa regle anyen nan lavi w. Pa bliye, moun k ap pale avè w la se Jackson Jean ki vini avèk ti videyo sa pou ou, pou l modifye w, fason ke ou konn ap panse, fason ke ou konn ap reyaji avèk panse w jodi an, ou kapab modifye l. Ti videyo sa, ou kapab pataje l avèk lòt moun, ou kapab like li. Konsa tou ou kapab kòmante. Si gon bagay ki pa fè w plezi, si gon bagay ke m pa di, ou santi ke nesesè pou te di l, fè l. Pa bliye, non pa m se Jackson Jean ki vini pou l motive w. Reyisi lavi w zanmi m. Lavi w pa depan de pèsòn. Lavi w depan de ou menm k ap gade ti videyo sa. E m swete ke Bondye nan amou li, la va kouvri w. Tout rèv ou gen pou reyisi yo, fè Bondye konfyans. Kwè m, l ap reyisi. Pa bliye 5 gran pwen sa yo, mete yo an aplikasyon afen ke pou kapab reyisi yo. Tchaw!